Hello hello guys, se Mimi, byenvni ankò sou chanèl sa. Nan videyo jodi a mwen pote yon vlog pou nou. Kote ke m ap kontinye tou senpleman videyo mwen te poste a, mwen te moutre nou kote ke mwen sòti, m ale an vakans, e m te kòmanse montre nou tout trajè mwen, e la mwen rive tou senpleman o moman kote ke pou m te montre nou chanm nan, dakò? Donk, si w pako wè videyo a, m ap envite w ale tcheke dènye videyo ke mwen te poste a. Mwen mete pa pati 1, 2, 3, kòmsa pou nou kapab genyen videyo yo, e ofiramezi m ap poste yo pou nou, tout sa mwen fè pandan tout avanti la, ok? Jan ke m te di nou an, se la ke mwen te rive, kote ke mwen te rantre nan chanm nan pou m te kapab ale fè yon room tour pou nou, pou nou te kapab wè kòman chanm nan fèt, tou sa. Donk, la mwen tou senpleman ap kontinye e m ap montre nou tout bagay an detay, dakò? Donk, rete la, pa deplase. Pou n kontinye, lè ke w rantre, ou tcheke nan fenèt la, dirèkteman, ou tou senpleman wè yon bèl view. Ouh! Ouh! Vrèman joli, vrèman bèl. View a vrèman bèl, ok? E answit, m ap kontinye avèk nou. Donk, lè ke w rantre nan chanm nan, adwat, ou jwenn yon espas biwo, kote ke ou ka fè makeup ou, ou ka poze valiz ou, tout bagay. E apre, ou jwenn yon kwen kafe, kote ou ka pran kafe ou, si jamè ou pa vle desann anba. Epi answit, sa se li a ki ka pran omwen 2, 3 pèsòn. Men sinon, se pou 2, ok? Se pou 2 ke li ye. Men li ka pran plis ke 2 pèsòn. Men jiska 4 moun menm li ka pran, ok? Nou wè li fèt kòmsi se te anndan yon otèl ou te ye, e parèy, ok? Pa gen, pa vrèman gen diferans, e malgre tout sa ke nou wè a la, se sou bato a ke li ye, ok? Jan ke m di nou an, se suite la ke m ap montre nou, dakò? E lè w vire a goch, nou wè yo mete biwo a anfas li a, e toutswit a dwat, lè ke ou rantre, ou jwenn kote klozèt, kote ke ou ka ranje tout afè, ou ka met valiz ou, sandal, e si ou vle, kòmsi a chak fwa w ap sòti, ou pa bezwen pran afè ou nan valiz la, ou gen kote ou ka mete, ou wè gen etajè, e gen sent anlè a osi, ou ka mete tout rad ou yo nan sent, e gen etajè, ou ka mete chousi, valiz ou, tout vètman ou gen, ou ka pliye yo, mete la osi. Yo tou senpleman gen ase espas pou ranje tout sa ou gen pou ranje. Aprè lè w vire la, ou jwenn pòt dantre a, e a goch, toutswit a goch, lè w fin rantre, ou jwenn kote sal de ben, ok? Lè ke ou rantre osi, parèy, tout bagay vrèman pwòp, byen aranje, yo mete diferan sèvyèt. Aprè, se si ou vle, ou ka itilize yo. Men sinon, ou konnen, ou ka gen moun, ou ka mache avèk sèvyèt ou osi, paske si ou pa vle itilize sèvyèt ke yo kite pou ou lòt bò a. Epi aprè, ou jwenn lavabo e answit kote sal de ben. La nou pase kote sal de ben, nou wè yo mete yon benwa ke ou ka pran yon ben, ou ka pran douch osi an menm tan. Se yon 2 an 1 ke li ye. Answit, lè m retounen devan yo, kote kafe m te moutre nou an, anba li, toutswit anba ou jwenn yon kote frijidè, si w vle ou ka mete yon bagay glase, si w gen manje osi, ou ka mete li ladan. Men, ou pa bezwen tout sa, ok? Men yo mete li jis o ka ou. E answit, lè ke ou vire anfas la, ou jwenn yon kote be vitre, e lè ke ou ouvri l, ou vin tonbe dirèkteman sou yon balkoni, ok? Kote balkon, yo mete yon espas kote ke ou ka chita, ou ka pran yon kafe, ou ka manje deyò a osi. E lè ou vire kote goch, yo ba w yon kote, kote ke ou ka poze, ou kouche, tout bagay sa yo. Epi tou sa, sa se view a kote balkoni, sa se view a ke ou wè tou senpleman. Nou wè kòman li bèl, vrèman, a koupe l souf, ok? E answit, pou nou kontinye, nou tou senpleman kontinye al fè vizit. Donk, m ap moutre nou enpe kisa m ap moutre nou. Vwala, m ap mete, m ap dekoupe yo a chak fwa pou m montre nou lè ke mwen te retounen sòti, kisa ke nou jwenn. Vwala, donk se tou sa, paske se an vizit mwen ye osi, menm jan avèk nou, dakò? Donk, nou tou senpleman al mache, al tcheke. Nou wè kòmsi se te anndan yon vil ke ou te ye. E poutan, tou sa se sou bato a ke ou jwenn tou sa. Ok, donk sa se mwen ankò yon fwa. M te nan liy, paske pandan ke ou sou bato a, fò w peye pou entènèt. Entènèt ou p ap pase. Li ka pase, men lè ou tounen, y ap koupe le tchou. Paske y ap fè w peye, ok? Men sinon, m te al peye entènèt pou m kapab jwenn, pou m kapab fonksyone. e pou m ka itilize entènèt, fò w peye pou li, ok. Donk se sa ke nou te wè m al fè a, epi aprè m tou senpleman kontinye avèk vizit gide a, m ap montre nou kèlke pyès vrèman, ouh, a koupe l souf. E answit, parèy, m te rantre la osi, nou wè tapi wouj e tou, ouh, bèl bagay, ok, bèl bagay. Tou sa, ankò yon fwa, tou sa ou jwenn yo sou bato a, ok. Otomatikman m rantre sou bato a, tout rès videyo k ap vin aprè a yo, tout sa m ap montre nou yo, se sou bato a ke yo ye. Se kòmsi se nan yon lòt vil ke ou ye, men vil la, se sou bato a tou senpleman, ok. E answit m te vin sòti, e m vin tonbe la, parèy, m ap montre nou view a, tou sa, sa se espas kote timoun ka jwe. Èske granmoun? Non, timoun sèlman, ok. Tout espas sa, se pou timoun, kote ke yo ka benyen, yo ka jwe, ou jwenn pisin, ou jwenn yon ekip aktivite, kote ke timoun ou ka jwe, tou sa, ok. Donk, tou sa yo se espas timoun. Epi, lè ke ou vire a goch la, tout swit ke n ap wè, n ap vin tonbe sou espas kote ke granmoun, kote ke genyen pool osi, pisin, kote pisin nan li plis yon ti jan pwofon, paske se espas granmoun kote nou wè la, nou wè gen jacuzzi, kote ke ou ka poze w, ou ka, ok, se an vakans ou ye, lè w an vakans fò w poze w, fò w relax, kote ke ou ka poze w, kouche, dòmi, ou relax, tou senpleman, ok. Vwala, donk la, m tounen menm kote ankò, kote espas timoun, epi lè w tcheke anlè a, tou sa se sou bato a, epi m te vire akote osi, m jis ap ba nou ti vizit gide vit fè, epi aprè, se moman pou m pran yon ti poz, ok? Woo! Donk la, donk la, ok, se bon. M te tou senpleman poze m, tou senpleman m ap relax. Epi aprè, m te retounen rantre, m t ap montre nou, e vwala, kantite flò ki genyen tou senpleman. Epi aprè, se l moman pou mwen pran yon, pou m pran yon ti rafrechi, ok? Sa se yon koktèl, sa se premye koktèl mwen sou bato a, kote ke mwen te al pran li, vrèman, li alkolize, ok? Paske lè ke m fin pran li, li te fè tèt mwen yon ti jan, wou! Ok? Donk, vwala, donk, m ap montre nou kote ke mwen t ap pran premye, sa se l tou premye. E answit, mwen te rantre dirèkteman nan chanm mwen. Lè ke m rantre nan chanm mwen, m pa t gen tan pou m te montre nou, paske sa k te vin pase, distans pou m te montre nou tout sa la, m te fè ti vizit la, vire, tcheke, tan te gentan pase, e gen dine, ok? Dans la soirée, gen dine, e la m pa bezwen kache di nou, tan te gentan pase, li te gentan 7 è, 7 è 20, yon bagay kòmsa, e dine a, fò w rive lòt bò a 7 è 30, yon bagay kòmsa, ok? M pa vle di nou betiz. M panse fò w te gentan rive lòt bò a a 7 è 30. Li fè ke otomatikman mwen rantre, m pa montre nou yon seri de detay, m pa bezwen kache di nou, mwen pa t gentan douche, mwen tou senpleman anfile ti wòb sa ke nou wè sou mwen an, vrèman, vrèman senp, ok. Epi m pran valiz mwen, m jis chanje valiz, m pran ti valiz sa ke nou wè a, epi sandal, sandal pla, m pa sonje, non, m pa t met talon. M tou senpleman mete sandal pla, wòb sa ke nou wè a, epi le petit sac à main, epi m jis fè yon, m te gentan makiye, men m jis rajoute yon ti ekstra sou li, vin fè ke nou wè li parèt bèl jan ke nou wè l la, men sinon, m garanti nou, mwen pa t gentan douche lè m te rantre, paske fò nou te ale rapid avan ke lè a te gentan pase sou nou, nou pa t wè sa, nou pa t panse, nou pa t konnen ke dine a fò te gentan rive a 7 è 30, ok? Donk la m fin prepare m, mentnan nou prale nan direksyon dine, ok? Donk se la dine a ap fèt, ankò yon fwa m ap mennen nou avèk mwen, donk rete branche. Sa se tab rezèvasyon ke nou te genyen, mwen te poze m kote fenèt, e kote ke mwen chita, sa se view a osi vrèman bèl, sa se anndan restoran, e vrèman bèl, tout bagay te enpekab, te vrèman bèl, m te vrèman satisfèt avèk tout bagay, ok. Donk sa se menu an ke yo te vin ba nou, m prezante nou l osi, e sa se mwen menm ankò yon fwa, ou konnen m ap vlog, m oblije montre nou, e mwen menm kote m chita, tout sa, ok. Lè w ap vlog se kòmsa, ou oblije montre yon seri de detay, epi vwala, donk, la m vin pase kote pla, m te pran antre, salad, shrimp, apre sa se pla ke nou wè la, e m te pran, vwala, se eseye m t ap eseye, donk, e se pa yon sèl kòmsa k ap gen, gen plizyè, a chak fwa m vini, m tou senpleman chèche, m tou senpleman chwazi youn nan menu yo pou mwen ka goute, ok. La mentnan, m ap vin pase o desè dirèkteman e answit nou ap rantre, nou prale nan chanm nou, dakò? Sa se sou wout la ke nou ye e m tou pwofite osi pou m kapab montre nou, paske m garanti nou gen tèlman bagay pou wè, m p ap gentan montre nou tout, vin fè ke otomatikman m ka montre nou yon maksimòm de bagay, m ap montre nou. Nou wè kote m pase a la, m pa t ko montre nou sa, m pa t ko montre nou. E gen lòt bagay ankò ke n ap wè nan videyo sa ke m pa t ko montre nou osi, n ap tou pwofite wè yo, ok? Tèlman gen bagay pou fè, m p ap gentan pou m montre nou tout, men m garanti nou, si w abòne, si w renmen videyo a, si w kite yon kòmantè pou mwen, m ap pote plis ankò, kòmsa ou kapab wè plis ankò, plis aktivite ankò ki genyen sou bato a, ok? Donk, jan ke m di nou an, la n ap rantre, gen yon sal teyat, nou panse te gen aktivite lòt bò a, la n ap file pou n al tcheke pou nou wè si n te kapab poze nou letan pou n fè dijesyon, pou nou te kapab, avan n al dòmi. Lè nou rive, pa gen aktivite. Se pa sèl nou menm. Gen moun ki rive osi. Lè yo rive, y ap tcheke, yo panse te gen aktivite. Lè nou rive, pa gen aktivite, ap gen aktivite nan demen. Ok, vin fè ke apre sa, m ap tou senpleman rantre. Apre, n ap vin wè mwen menm k ap danse. K ap danse. Antouka, gen mizik, ok? Gen mizik, se sa k fè ke m oblije koupe tout son, paske andedan plen mizik. Tout kote w pase, se mizik. Si w pa danse, se pa yo menm. Ok? Si w pa mete w nan anbyans lan, se pa yo menm, paske gen mizik tout kote. Talè nou pral tande, tonbe sou mwen menm la k ap danse. Donk la mentnan n ap tann asansè a pou nou rantre tou senpleman. Rete pou nou wè rès videyo a, rès suit la k ap vini aprè a. M ap di w mèsi lefètke w pran tan w pou gade videyo a. Pa bliye renmen videyo a, kite yon kòmantè pou mwen. Pa bliye abòne e pataje videyo avèk yon fanmi, zanmi. Epi m ap ban nou randevou pwochèn fwa pou yon lòt videyo. Bizou!